anons mwen. Bon, m pa konn si se jwèt, paske moun yo ap fè blag anpil. De nos jours Facebook se de bagay pou griyen dan, pou bay blag. Ok? Men kòm on ne sait jamais, ou pa janm konnen, gen dwa se yon verite ki gen ladan li. Men sepandan, fò m di nou sa, pandan wikenn nan, nou te, wikenn pase, sou gwoup Filozòf Analfabèt avèk yon seri de lòt zanmi, nou te, sou gwoup Filozòf Analfabèt avèk yon seri de lòt zanmi, nou te fè yon ti deba sou dosye Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Ok, donk sonje m di nou tit live sa se vizit Barack Obama an Ayiti. M ap mande èske se yon rimè li ye, èske se yon bagay serye li ye. Men nou p ap demare sou sijè a dirèkteman. E n ap pral pale sou zafè Repiblik Dominikèn paske m avèk 2 zanmi la. E youn ki Kanada, youn ki kay Tonton Sam. Donk nèg sa yo pral fè yon entèvansyon serye. Paske m tande Obama gen pou l vizite Ayiti. Aprè tout efò dyaspora ayisyèn nan te fè pou Barack Obama te vini, King Kino an pèsòn menm te ale kot misye pou l te envite l pou l te vini, premyè repiblik nwa e du monde, lè misye te sou pouvwa l t ap fè lapli e le beau temps, misye patisipe nan pwovokasyon tranbleman de tè an Ayiti, misye favorize ni Bush avèk Clinton rantre vin vòlè tout sa lajan ke yo te bay pou te ede Ayisyen nan mizè. Misye trete Ayisyen kòm pire peyi ki genyen nan moman manda l la. E tout sa dyaspora ayisyèn nan te fè pou misye te vizite nou nan moman ke l te gen pouvwa, kounye a lè misye fin tounen yon vlen sou tab machanba, se lè sa a m tande li pa gen moun, li pa gen rega, e lè sa a l bezwen vin vizite Ayiti. N ap vin sou sa, men ban m pale de afè Repiblik Dominikèn nan, m ap rive sou Obama. Obama, vous êtes malvenu. Ayiti, kòm nou pran yon seri de fatra moun nou mete la pou nou fè n tounen on rize de pèp, epi kounye a kòm ou fin met tout fatra yo la, epi kòm Trump te fin trete n de kaka, Ayiti pa gen plas pou dechè, pou dekonb. Paske depi lè n te fin pwovoke tranbleman de tè lan, tout dekonb ki te ann Ayiti yo, nou te al lage yo Titanyen. Donk, ou pa gen, ou se yon dekonb, ou se yon dechè, pa gen plas pou ou, pa bezwen vini. Si w ka al fè yon kout pye ann Afrik, si Lafrik ap resevwa w ale, Ayiti pa gen plas pou yon kriminèl kankou w. Men e pa menm la a nan apèl li. M t ap pale de dosye Repiblik Dominikèn, gon kontansye istorik ant la Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti. A savwa ke, menm jan nou gen le pèp fransè, lòske li anfas pèp ayisyen an, li pa konn kòman pou l konpòte l paske istwa peyi l ba l manti. Rakonte l ki pwès ke Ayiti te genyen si premye kote l te pran souflèt sou latè, se nan men Ayisyen. Donk, lè w kwaze yon Fransè, li rankontre avèk yon elèv ayisyen ki menm fè mwayen 2, li gen pi gwo pwoblèm di mond paske li anfas istwa l, li pa konn istwa l. M ap mande moun ki kòmanse rasanble sou live yo la, kòmanse ede nou pataje l. E rele zanmi an bay live la. N ap fè yon live ki trè enteresan e nou gen lòt zanmi ki ap monte nan live lan la. Donk, jodi a n ap fè yon live ki trè trè enteresan. Donk, n ap mande nou pataje l, rele moun an ba li. Malgre m konn Facebook ap bay pwoblèm la, anpil nan nou ki sou live lan la, Facebook pa ba nou dwa pou nou pataje li. Lè, gen de lè k rive, yo koupe sa n ap di yo. Ou konprann sa m ap di nou an, paske menm jan yo pran pèp latè, yo pran pèp lemonn atravè medya tradisyonèl yo, pou yo fè yo tounen alyene, pou yo ba yo sa yo vle bwè. Facebook lan ki se yon medya ki ouvè pou moun di sa yo panse, donk, ey, Satan gen kontwòl li. Nan zafè guerre dans le monde, lòske w gen de pèp ki al goumen oubyen ki ranpòte viktwa sou lòt, e kòmsi gwoup enperyalis oksidantal yo, se yo ki ekri istwa moun. Se pa san rezon ou wè Christophe Colomb, lòske 5 desanm rive ann Ayiti, ou wè ke nou fete l. Poukisa? Paske se kolon an, se prèt jezuit, prèt katolik, ki te ekri istwa nou. Yo fè nou wè Christophe Colomb kòm yon moun ki te renmen peyi Dayiti. Li tèlman te gen yon nostalji pou peyi Dayiti, lè l mouri, yo te voye rès li vin antere ann Ayiti. Pil malpwòpte yo ba nou pou fè n konprann ke se te yon papa bon kè, poutan pi gwo kriminèl jenosidè ki gen nan listwa, se yo menm. Yo fè w konprann ke tè sa a se yon nouvo mond li ye, e apati ke lèske blan bòbò inyoran yo dekouvri l, pandan ke te gen dè Afriken, te gen dè Arab, te gen dè Aziyatik ki te dekouvri l anvan yo. Donk, mantalite oksidantal la, tout sa l pa konnen, li mistifye l, tout sa ki te fèt anvan l, lè l vini, li met anpriz sou li pou l ka toujou montre w l te toujou la. Donk, se yon manyè ke moun sa yo ap mennen lemonn pou yo toujou montre ke se yo k ann avans, menm si yo se les pires barbares, sistèm yo devlope pa sistèm ki ede moun avanse, se pa sistèm ki ede limanite pran okenn pwogrè. Men yo vle kanpe nan tèt nou pou yo toujou montre nou se yo ki meyè. Kounye a la, nan dosye vizit Barack Obama a, n ap mande tèt nou, èske gen verite nan sa? Ban m gade pou m wè, Jackson, kiyès ki la? Ban m gade pou m wè avèk Yves la si n ka demare. Men, bon, men gen Yves la avèk Jackson la, mwen gen pou nou monte yo nan live lan la, men m ap gade la, yo retire posibilite pou nou kapab adisyone moun sa yo. Donk, Yves avèk Jackson, si n kapab rele mwen, rele mwen, men, gang yo la, gen lè ap bay pwoblèm. Jackson. Yves, ban m fè w monte. Ban m wè nan ki mezi si yo kite w pase. Pale sou dosye a. Yves, mwen mete w, m voye w online la, ann espere ke yo ba w pase. Paske nou konsyan nou menm pèp ayisyen an, Lòske Obama te sou pouvwa li, tout moun sou latè, dayè nan eleksyon Barack Obama, Obama se sèl nèg lè l t ap prezidan, lemonn antye fè vòt. An Almay, yo vote misye, lemonn antye te vote pou l te vini, e tout moun te espere ke la prezans de Barack Obama, petèt ke li t ap yon esò pou Lafrik, paske tout Lafrik te dèyè l, Lewòp, lemonn te fatige. Yves afè pa m, kouman nou ye? Kòman nou ye afè pa m? Peterson, nèg anfòm frè pa m, e ou menm? A pa nou zanmi mwen, a pa nou. Kòman nou ye la? Monchè nèg trè byen Filo. Monchè m di w mèsi pou, ahan. Ou mèt pale. Yeah, m di w mèsi pou opòtinite ou ban mwen pou m pataje nan, pou m patisipe nan live la paske e oparavan se swiv m te konn swiv, m te konn tande, men jodi a m live mwen dirèk pou m eksprime santiman m tou, pou mwen di sa m panse, paske sa w ap di yo, yo vrèman enterese mwen, yo vrèman konsène nou, nou menm Ayisyen sitou, ekspatriye k ap viv patou dan lemond, ou konprann? Donk, byen ke anpil moun sa pa enterese yo paske yo menm yo deja gon vi, yo deja gen fyète pa yo ki nou menm nou ale odela de tout bagay sa yo, nou wè Ayisyen avan tou. Lè yon moun atake yon frè nou, se nou menm li atake, ou konprann? Nou pa wè de tèt pa nou, ou konprann? Se sa k fè nou, mouvman sa a jodi a, se sa k fè li enterese m, ou konprann? Mwen menm m kanpe la ansanm avè w, e Batay sa w ap mennen an malgre menm moun w ap goumen pou yo yo kont ou, jodi a m ap swiv sou rezo sosyo yo anpil moun k ap anpil anti filozòf analfabèt jodi a la moun yo ap pale men yo pa konn sa y ap pale a se moun ou konprann n a gentan pale sou sa donk mwen di w mèsi frè m. Bon, pa gen pwoblèm. Mwen menm, Yves, se mwen ki pou di w mèsi paske w son, pandan w ap pale ke w ap swiv nou an, mwen menm, anpil defwa gen de bagay m ap pale, se nan de diskisyon m fè ansanm avèk ou. Epi, paske filozòf analfabèt lan se yon wonmble li ye, l pran nan men tout moun. Se pa yon moun ki gen pou di tout moun, se yon moun ki aprann. Dayè gen de bagay m konn fè, m se youn nan premye moun ke m kontakte pou m mande w avi w, paske m pa rete kwè ke mwen kòmsi, mwen posede kòmsi le savoir infus. E donk sa vle di ke mwen toujou. Aprè ke misye te gen 8 an, li te gen posibilite, tout sa dyaspora ayisyen an te fè kòm manèv pou misye te vizite, tout sa gen de konseye. Obama te menm gen yon konseye espesyal li, te di l fè yo wè sa nan manda l yo, pou l pa vizite Ayiti. Aprè tout tantativ yo te fè, yo te mande misye pou l vizite Ayiti pandan ke l te sou pouvwa. Kòman w konprann jounen jodi an, pandan Obama pa vo anyen ankò, pa gen rega sou li, se lè sa l bezwen vizite Ayiti? Kòman w konprann bagay sa a, brother? Bon, premyeman, m ap kòmanse pa nou menm Ayisyen, fason nou konprann Ayiti, fason nou vann Ayisyen, fason nou vann Ayiti. Donk, m panse ke li menm li vin jwenn yon opòtinite, li mete Ayiti an dènye tou. Men jan Jackson t ap di maten an, e etanke peyi ki te bay nwa libète, jodi a la, ki te retire nwa nan esklavaj, ki ka fè Barack Obama rive prezidan, m panse ke sa t ap vle di anpil pou li. Konprann, pandan 8 an de manda, konprann, lè yo pale de Ayiti avèk moun sa yo, yo jis kouri sou sa. E pa non sèlman vizite, Obama gen anpil bagay li te ka fè pou Ayiti, li pa t fè yo pou Ayiti. Donk, jodi a la, Obama pèdi view li, li pèdi, li pèdi, kijan m te ka di sa? E li pèdi, li pèdi view, li pèdi pwojeksyon. Jodi a la, se pa non Obama k ap lonmen, se non yon pakèt lòt moun. E pa bliye nèg sa yo tou, Obama se te yon prezidan karismatik, tout moun te konn sa, ki te renmen pale nan mikwo, ki te renmen fè yon seri de bagay. Jodi a la, yo pa vrèman gen tan pou li. Donk, view sa l pral chache la itil, konnen l pral sou jounal, gon pakèt bagay ki pral fèt. Epi tou, ou konprann, l ap chache konnen, menm jan Clinton, aprè Clinton te vin pa t prezidan ankò, l pa t fon jan, l te antre kò l nan yon pakèt aktivite Ayiti. Ebyen, l pa soti avèk men l vid non, l soti avèk men l plen. Ou konprann? Mwen menm se konsa m konprann vizit la, m pa konnen, m pa yon nèg ki twò madre nan politik, ou konprann? Sèl sa m ka di, M konnen baz vizit la, se pou pwojeksyon, se pou view, se sa m konnen. M konnen l gen enterè tou paske moun sa yo, ou konprann, se moun sa yo, m panse youn, Etazini e youn nan peyi ki pi, ki pi kapitalis o mond, kote ke ameriken an, li pa ede okenn moun, li pa gen anyen l fè pou okenn moun. Donk, li vini, li vin pwofite, li gen yon bagay l ap pran an retou. Tout moun dwe konn sa, tout moun k ap deal avèk blan toujou konn sa. Blan an li menm li pa fè anyen pou ou, ke ou wè l te gen sa, l t ap vann 1000 dola, l desann li a 10 dola, e pa pou ou l fè sa. E sa fè anpil moun toujou twonpe yo, yo toujou wè de sa blan ap ofri yo, yo pa wè de sa yo menm y ap ofri blan. Donk nou p ap kite sijè a. Jan w wè m di w la, mwen menm se opinyon pa m mwen genyen e ou menm m ta renmen tande opinyon pa w tou. E ki motif vizit Barack Obama nan peyi Dayiti? Bon, fò m di nou sa, pi gwo pwoblèm ki gen. E pa bliye dosye Sendomeng nan, m gen yon mo m ap ajoute tou. M pa gen pwoblèm. Alò fò m di sa, pi gwo pwoblèm nou menm ann Ayiti nou pèdi. Dayè, premyèman fò n di sa, nou p ap janm sispann lonmen non Anperè Jan Jak Desalin ki te mete defye Lewòp, ki te bay ti nèg dwa pou ka espere e ki te bay chans pou le viv ansanm posib, ki fè ke yon ti nèg kankou Obama, nan peyi kote l fèt lan, e nou padone l tou, paske fò n pa bliye ke nan lojik filozòf analfabèt nou di sa, tout pèp ki, tout moun, tout gwoup, tout pèp ki fòme andeyò de kilti ou, ou se yon esklav mantal. Donk, Barack Obama ne anndan yon sistèm ki pa kreye moun. Sistèm sa kreye nwa la pou li wè tèt li nan enferyorite, pou l wè tèt li kòm yon soubaltèn, se pa janm pou l wè tèt li kòm yon endepandan. Dayè li se premye prezidan yon peyi ki osi gran konsa, ki fè tout sa li, li se premye prezidan ki swadizan nwa nan pa, malgre premye sa k te nwa, yo efase l nan listwa, menm yo efase anpil bagay nan paj istwa nou menm peyi Dayiti. D'où, inyorans pa fè misye konnen ke kisa k te fè l prezidan, se domaj. E petèt n ap salye yon gran fanm ki se madanm ni, ki se Michelle Obama, ki te pran kontrepye e ki te konprann ki fay misye genyen e ki te fè sa misye pa ta rive fè a. Donk, nou, kisa n kapab di? E, donk, e tan an fin pase. Nou panse jan w sot di an la, e misye gen dwa ap vin chèche yon lòt bagay, men nou yon ti jan pè tou paske se misye ki te ouvri vàn Ayiti an pou l te fè ni lè Clinton ni lè Bush vin vòlè lajan CRH yo te bay la. Epi se misye ki te fè yo pa t konte kantite kadav ke yo te tiye nan 12 janvye. Paske 12 janvye nou p ap bliye sa. Gen pase 1 milyon Ayisyen ki mouri. Paske lòske tranblemanntè lan fin pase nan mwen d'une semaine, avan yon semèn, yo te gentan konte 275 mil kadav. E lè n ap pale sa, Ayisyen, kòman Ayisyen te mouri? Ayisyen pa mouri kòmsi tè a tranble epi annik rete souf yo koupe, non. Ayisyen te mouri anba dekonb. Si Ayisyen mouri anba dekonb, kisa sa vle di? Nou potko gen 0, nou potko gen 0.5 pousan dekonb yo te leve. Sa vle di nou potko menm gen 1 pousan dekonb yo te leve. Tout kay ki te tonbe yo, kay yo te sou moun yo toujou. Lòske Preval, ti papa fatra, lè l ta pral kouri dèyè kòb Etazini an, blan tèlman wè katastwòf la gran, paske George Bush te di pou Ayiti sove, fòk ta gen 5000 Ayisyen ki aneyanti. Nou pa t konn se sa l te. Enben, ki sa k rive? Lòske Preval ta prale nan bagay ki t ap fèt Nouyòk lan, yo wè 275 mil poko gen 1 pousan dekonb, kadav ap santi nan nen moun. Yo bay gouvènman ayisyen an lòd pou l pa konte moun ankò. Epi jodi an pou nou wè yon pakèt bann alyene mantal, yon pakèt bann Ayisyen ap ouvè bouch yo, di se 300 mil moun ki mouri. Pandansetan, tout batis ki te gen moun anba yo, donk sa yo pa t moun yo te ye, se te chen yo te ye, se te mouch yo te ye. E laprèv an è byen grand, aprè 2 zan tranbleman de tè lan, te gen yon gwoup ameriken ki soti ki di konsa, o yo wè 260 mil lan twò wo, ta sanble se 80 mil moun ki mouri. Kòman w konprann ou te gentan konte 275 mil kadav, aprè sa pou tounen sou li pou di 2 Ka. Donk sa pou montre nou ke plan ke lè blan gen pou aneyanti nou an, l ap fè l vre e nou menm n ap jwenn jounalis ayisyen yo peye kòb. Ou mèt pale. Pa bliye tou, gen yon pakèt moun nan debleyaj ki fon sèl avèk dekonb, moun yo pa t ka wè, pa t gen okenn mwayen pou yo te retire yo, epi lè yo vini avèk traktè pou yo vin kraze kay la, e lè a y ap wè moun sa yo san, ou konprann, san tò yo, tout bagay sa yo. Konprann, ou mèt kontinye wi. Wi, ou konprann? Donk sa vle di ke men nan ki katastwòf nou ye, e sa ki pir, se ke Leta ayisyen an, li tèlman se yon eleman menm ki te pou ane, ki te pou mennen apokalips sa sou nou, li pa ka ba Ayisyen an batistè, vwa pou m ta di w pou l ta ba li kat didantite. E moun ki fin mouri nan dekonb yo, sa yo jwenn non yo jwenn batistè yo, Martelly te itilize l pou l te met Jovenel avèk plan bannann fiktif li an. Donk men kisa nou tounen? Nou tounen yon jwèt, man. Nou tounen kòmsi, m pa gen mo, man. Donk, An un mot, mwen panse ke Barack Obama, e kèlkeswa sa l ta, petèt tou l gen dwa gen kèk richès l ap vin vòlè, kòm yo ka di l Ayiti se yon vàn, yo pral aneyanti tout Ayisyen ki genyen, yo di l gen yon seri de tè pou l vin pran pasyon, pati pa l la. Paske lè Trump t ap vini, m kwè l te menm di, si bagay la twòp li menm ak pitit li t ap travèse Kadana. Li pa t janm konnen Ayiti se te kote k te ka pwoteje l. E domaj nan moman ke l pase a, li pa fè anyen pou Ayiti, pou fè jou l ta gen kouri pou l ta ka vin kache la ankò, paske yo aneyanti tout parèy li yo, men kòm se te yon esklav domestik li ye. E donk, yo te kreye l lè l vini. E menm jan Malcolm X te di sa, ki se yon gran sitwayen nan peyi l, ke Barack Obama p ap janm nan nivo Malcolm X. Li te pale de. esklav domestik. Esklav domestik lan, lòske w wè mèt nan kay la malad, li di w kay nou an malad. Donk, tout lè Obama te la, li pa t rann li kont ke Ayiti, se te li k pèmèt li ka nan mitan moun. E olye l te eseye ranje ajoupwa sa pou l te fè yon bagay, monchè, pou l te mete mizè Ayiti an, li te kontribye pou l te fè ke sistèm enperyalis sa k pa t ap janm ba l dwa pase si Desalin pa t mouri pou li, li mete pye sou kou li. Kòm kounye a la, ke w vle l ou pa vle l, sèpan anfas li. Jounen jodi a maten an m t ap fè yon analiz epi gen yon nèg ki di yon bagay, li di bon, yon nèg tankou Barack Obama, pa gen anyen k anpeche yon polis blan kwaze avè l nan yon machin li met katouch sou li, li tire l non. Epi l di se yon nwa l te tire, l pa t wè si se te Obama. Paske finalman e sou koulè y ap touye moun, se yon ti nèg nan menm jan avè m li ye. Men inyorans, alyenasyon, fè ke nèg sa yo sa m di w. Konprann? Se tris brother man. Sa w konnen, sa w konnen ki enteresan? M ap gade yon, m ap gade yon, yon evenman ki pase nan semèn sa ki sot pase la, m pa sonje, 24 me a. Nou p ap rete sou sa non. Men m ap gade valè fwa nwa sove nwa e menm blan sove nwa tou, pa vre? Wi. E sa pa gen tout anplè sa, kòmsi se pa anyen, sa pa enterese okenn moun. E lè m ap gade jèn gineyen an, ou konprann? Yeah, m pa konnen, sa m wè a, e pa, m pa konn si tout moun wè l. M pa konn sa m wè a si tout moun. Lavi blan gen anpil enpòtans. Lè w sove yon blan, gen yon pakèt enpòtans. Egzakteman. Lavi blan gen yon pakèt enpòtans. Yeah. Istwa a bèl, m pa pataje anyen, m poko pataje anyen paske sa te rete m nan tèt mwen an rezèv. Paske mwen di konsa, m di, bon, valè fwa m konnen nwa ap sove nwa, èske konbyen lavi blan an vo? E konbyen lavi blan an vo vizavi avèk lavi nwa lan? Paske lè nwa mouri, ou konprann? Ou byen wè, ou byen wè, ou byen wè. Yeah! Ou konprann? Ou byen wè, analiz sa w te fè. Sa te koupe pawòl ou non. Analiz sa w te fè a, mwen te fè l pou Ayisyen ki t al sove Chilyèn, ki te gen pwoblèm Chili an, te gen yon Ayisyen ki t al sove l. M te rete m reflechi anpil, m te gen yon ti dam ki ansanm avèk mwen, m ap pale avè l. Epi l di, O, cheri, ban m di w yon pawòl. Ayisyen sa k sove moun nan Chili an la a, li bon pou li wi, prezidan resevwa li. Li pral gen anpil valè pou Ayisyen wi. Epi m rete m sekwe tèt mwen, m tris man. M di, m bon antouka, de tout fason, e se tris. Li di li pa wè anyen ki tris nan sa. M di non. Ou p ap ka wè anyen ki tris nan sa. Gade nan yon peyi kote ke yon prezidan pou wè avè l se yon bagay ki ra, men lefèt ke yon etranje sove yon sitwayèn lakay li, li ouvri palè a pou l resevwa l. Donk pou montre w kòman lavi yon chilyèn li gen yon pakèt valè. Donk jounen jodi an gouvènman pa nou yo menm yo voye nou al mouri, kayiman ap manje nou nan Amerik Latin nan, yo voye nou al mouri anba kout kouto nan peyi moun. Donk pa nou yo ap fout nou deyò epoutan lakay pa nou, lakay pa lòt moun yo, lè nou sove yon moun, yo ba nou valè, se lè sa yo konsyan nou gen valè, lè w sove yon sitwayen lakay pa nou. Nou menm nou ouvè peyi pa nou an, se moun nou fè ap tiye moun lakay nou e nou pa janm pran defans yo menn. Se tris menn! Yeah, donk, se sa, se sa m t ap panse. Istwa lan bèl, Ege misye di w li bliye tèt pa l, li pa gade de tèt pa l. M ka konprann li te ka atann avèk yon lòt bagay aprè l fin sove anfan an, men li pa t ap pito mouri. Donk li fè sa avèk kè, ou konprann? Yeah, li fè sa avèk kè. Blan yo te la, yo t ap fè bri, yo t ap bat bravo. Moun k anba live yo, n ap mande yo pataje live la. Moun k anba live yo, n ap mande yo pataje l. Donk Yves, m pa konnen si w gen kèk bagay w ap ajoute, nou gen Jackson k ap soufri la, e misye gen pou l antre tou, se nou toulède a m lanse. Alo. Ebyen, sa n ap fè pa gen pwoblèm, ou mèt konekte Jackson, m pa konnen si w ta gen yon ti tan ankò, n a retounen pale sou zafè Repiblik Dominikèn nan jodi a la ki Non, pa gen pwoblèm, m ap fini l konsa, m ap fini l, m ap tounen sou ou ankò, m ap tounen sou ou avè l ankò. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rete sou liy nan, m ap swiv, ou mèt konekte Jackson. Se te yon plezi, m salye tout moun ki sou live la, pataje live la. Konprann, se afè peyi k ap regle la, ou konprann, jodi a la, nou menm, nou pa gen enterè, sa n ap fè a, n ap fè l pou fi, n ap fè l pou granmèsi, ou konprann. Donk, n ap ouvè je frè nou yo avèk sè nou yo ki rete Ayiti, k ap swiv yon seri de bagay ki poko ka konprann li, men nou menm nou la, Nou gon, nou gon, nou gon je anplis yo nou menm vizavi avèk sa nou wè, avèk sa nou tande, jan nou konprann, avèk lespri de disèneman Bondye lavi a ban nou, donk nou menm nou rete avèk zanmi pran, k ap panse se vizibilite n ap chache, se lòt bagay. Men nou te abitye goumen, Peterson, ou konnen vwa sa a, mwen menm mwen konnen w tou. Nou abitye goumen e n te abitye fè l deja depi lè Ou konprann? Sa fè lontan depi n ap goumen, depi n konn ap chita, ap diskite zafè peyi. M sonje ti ban an. Donk, pa gen pwoblèm, E konekte Jackson, m ap tann ou, nenpòt sa k gen an, w a fè m konnen ankò. Enben, pa gen pwoblèm. M pral. Frè. Pa gen pwoblèm brother. N ap monte Jackson. Ok. Wi, donk frè m ak sè m, jan m t ap di nou la, nou gen 2 zanmi. Se etè nou la, ok. Jackson afè pa m. Wi, donk jan m ap di nou sa frè m ak sè m ki la a, e n ape, n ape pèmèt ke jodi an la nou fè yon live pou n pèmèt ke gen plis moun ki, ki pata, ki patisipe ladan li. Jackson m ap eseye montre w la m wè poko ka kite w pase. Ou konn Facebook lan li menm li gen sa ladan li. Nan pati pa w lan la m pa wè l ban m mwayen pou m monte. Ban m gade ankò. Ban m gade la. Ok. M eseye voye w monte online Jackson. Ann espere ke yo ba w pase. E, donk, jan m ap di nou sa, frè m ak sè m nan la, se sa ki pase nou la. Nou tande ke gen Barack Obama, aprè tout efò ke pèp ayisyen an te fè, e dyaspora ayisyèn nan menm te fè, e misye te menm gen de konseye espesyal li, ki te mande li pou li, e, pou li te al vizite peyi Dayiti. Te gon konseye espesyal misye ki te di l piga l kite malè sa a rive li. Yo pa vle kite m ba w pase non Jackson. Facebook pa menm ban m opsyon pou mwen fè w monte a. Anyways, nou menm ki la ede nou pataje live la. Misye te gen konseye espesyal li ki te di li piga l kite erè sa a rive li pou l pa bay pèp ayisyen an on vizit avan l kite manda l la. Ebyen, misye woule kò l, li woule kò l, li woule kò l, li ale, li kite manda l fini, li pa menm te fè on vizit an Ayiti. Kote ke se te menm madanm jodi a nou tande ke Barack Obama ap vin an Ayiti, mande a kèl fen nou pa konnen. Bon Jackson m pap ba w manti, Facebook monte nan bon konplo a la, si w pa ba w monte. Donk jan m ap di sa nou menm ki sou live lan la tou, m panse ta dwe gen plis moun wi la, m pa konnen, ede nou pataje live lan, ede plis moun wè li. E se te yon bèl entèvansyon nou t ap fè, nou t ap pale zafè peyi, nou gen afè bagay Sendomeng nou t ap pale la. E oka ou Jackson pa ta ka monte la, m gen lè m ap tounen avèk Yves, paske Yves te gen entansyon pou li pale sou dosye e Repiblik Dominikèn nan, paske mwen gen enpresyon ke nou menm pèp ayisyen, nou viktim don istwa ke nou pa fin twò mezire. Nou panse ke dè sosyològ e dè istoryen ta sipoze fè yon apwòch sou dosye istwa ki te pase ant Repiblik Dominikèn nan. E nan ti diskisyon nou t ap fè sou gwoup filozòf analfabèt lan, gon vòys ki te vin pa jwenn nou. Moun nan pa sou gwoup filozòf lan non. Men vòys lan te trè edifyan kote misye te montre ke dosye Bwaye an, Bwaye te fèmen inivèsite ki an Repiblik Dominikèn yo, se pa paske, paske fò n pa genyen fakilte nan nouvo mond lan. D'où, lòske Ayiti te fin pran endepandans li, li t ap libere lemonn, nou t ap sivilize lemonn, nou t avèk, vin avèk ide limyè nou, kote n montre ke tout moun egal, pa gen ras ki siperyè a lòt. An Repiblik Dominikèn, ki se kote ki te gen premye inivèsite nan Nouvo Mond lan, te genyen yon seri de panse, yon seri de panse rasis ke Espanyòl yo te enstale. Ta sanble lòske Bwaye li menm, li te fin ap jere toulède peyi yo, li rann.